Pou w kapab jwenn yon bon travay, li depan de yon bon grenn CV. Jan ke nou te pwomèt li nan youn nan dènye videyo ke nou te fè yo, nou te di ke nou t ap montre w kòman ou kapab fè yon bon grenn CV. Donk, videyo sa nou vin avè l pou ou kounya. Avan tou, nou vle remèsye plis ke 1000 moun ki deja fè pati de ekip sa, ki deja abòne avèk paj nou an epi chèn YouTube nou an. N ap mande w va kontinye pataje videyo nou yo. E si ou menm ou poko fè pati de ekip la, n ap mande w va fè sa kounya. Klike sou ti bouton pou kapab fè pati de ekip la, ok? Donk, ann ale nan videyo a. Hola, non pa m se Roberson, mwen se yon jèn etidyan ayisyen k ap viv Brezil e ki ap ansenye pòtigè atravè entènèt e ki toujou ap motive de jèn ayisyen ki vle fè pwogrè atravè de tout peyi nan mond lan, sitou Brezil, ok. Donk, si w poko fè pati de paj Facebook nou an, n ap mande w va klike kounya. Si w poko enskri sou chèn YouTube nou an, n ap mande w va fè sa kounya, ok. Donk, nan videyo sa, jan ke mwen te di l la, nou pral montre w kòman ou kapab prepare yon bon grenn CV. Sa sa vle di? N ap itilize metòd plis ki gen rapò avèk kote ke n ap viv, ki se Brezil, paske jan n toujou di l la, e n ap toujou bay plis aksè avèk kote ke n ap viv la. Pou ki rezon? Paske anpil dèfwa ke moun ki ap ekri nou, anpil dèfwa moun ki enskri sou paj nou an, se de moun ki la, ki vle plis aprann swa pòtigè oubyen tou ki vle aprann plis bagay de Brezil. Donk, n ap montre w kòman w kapab fè yon CV si w ap viv Brezil, eksetera. Men nou panse ke konsèy sa yo tou li kapab itil ou tou si pa egzanp w ap viv Chili, si w ap viv nan lòt peyi, paske se prèske menm règleman an. Sèlman sa ka ki diferan, se ke lang nan ka yon ti jan diferan. Donk nan videyo sa n pral montre w tout pati ki genyen nan yon CV e kijan w kapab ranpli chak grenn pati sa yo, ok? Donk ann swiv ansanm. Nou te deja fè yon videyo kote ke nou te montre 4 bagay ke si yon moun bezwen travay, li sipoze konnen yo. Donk nou kwè ke CV a li menm li se youn nan bagay ki fondamantal. Nan majorite peyi ke ou prale, le pli souvan y ap mande pou gen yon CV. Menm si ke ou pa t bezwen fè fakilte, ou pa t bezwen fè anpil kou teknik pou kapab gen yon CV, men nou jije ke yon bon grenn CV li ap pèmèt ou kapab jwenn travay la. Donk se objektif videyo sa. Donk, nan yon CV, nou konnen ke sig CV a se CV oubyen Curriculum Vitae, sa li nan prèske tout lang, se toujou menm sig la. Men an pòtigè, yo di CV, yo di se currículo, ok? Currículo. Yo di CV an pòtigè. Donk, nan yon CV, si pa egzanp w ap viv Brezil, mwen pa vrèman konnen kòman sa ye pou Chili, m pa vrèman vle antre nan sijè sa. Men, nan yon CV Brezil, w ap jwenn anviwon 6 a 8 enfòmasyon ki trè trè enpòtan, ki se enfòmasyon ki bazik, ou sipoze konnen. Sa vle di, nan yon CV ta sipoze gen anviwon 6 jiska 8 pati. Premye pati a ki se sa nou rele an pòtigè dados pessoais, ki se de done pèsonèl. Dezyèm nan, se sa nou rele objetivo, ki se objektif ou menm ki ap chèche travay la. Apre sa, gen yon twazyèm pati ke sa li menm nan majorite CV m konn abitye wè, m pa konn wè, men li enpòtan, ki se kwalifikasyon. Kwalifikasyon an se kalifikasyon, ok. Sa vle di ki kalite ke ou genyen antanke yon moun ki bezwen yon travay, ok. Apre sa, katriyèm pati a se fòmasyon. Fòmasyon nan ki sa li ye? Se fòmasyon kòmsi ki kote ou, ki nivo etid ou. Pa egzanp, si ou te fè sèlman etid primè, si ou te fè sèlman etid segondè, si ou te fè fakilte oubyen ou poko fini. Donk, sa vle di sa se enfòmasyon ki gen rapò avèk nivo etid ou. Senkyèm pati se idiomas. Idiomas la, se ki vle di lang. Sa vle di se ki lang ou pale. Poukisa sa enpòtan? Pa egzanp, si w ap viv Brezil, ou se yon etranje, e li enpòtan, se pa sèlman pou etranje, men pou brezilyen, paske gen de travay ou prale, li enpòtan pou pale de ki lang ou pale. Donk nou pral plis detaye sa yo nan swit videyo a. Donk ou sipoze gade videyo a jiska lafen pou kapab konprann tout sa ke n ap di yo. Sizyèm pati a se eksperyans profesyonèl, kote ke ou pral pale de eksperyans pwofesyonèl ou. Apre sa, setyèm pati a se cursos, ki se de kou ke ou fè aparantyè, de kou ki pa tèlman gen rapò avèk yon fòmasyon akademik, ok? E dènye oubyen uityèm bagay ou sipoze konnen an, se atividades complementares. Ok? Sa li vrèman enpòtan, nou pral pale plis de li jiska lafen videyo a. Ok? Donk nou pral wè sa yo grenn pa grenn, nou pral wè de premye jiska uityèm done ou sipoze genyen nan yon CV pou kapab jwenn yon bon travay, yon travay ke ou te swete, ou ta renmen genyen. Ok? Kounye a nou pral eseye detaye uit bagay sa ke nou sipoze genyen nan yon grenn CV. Ok? Donk, premye bagay, jan ke m te di la, se dados pessoais, ki gen rapò avèk de done pèsonèl ou, ki se non w, kote w rete, dat ou fèt, lè sa ou sipoze bay dat la konplè. E apre sa, ki de enfòmasyon kote ke w abite, pa egzanp, ou sipoze bay adrès konplè, ki kote w rete. E pafwa tou, li konn bon pou bay estati matrimonyal ou, sa vle di, si ke w marye, si ke w pa marye, si w seliba, si w divòse, eksetera. Ok? Donk, premye pati a se sa. Dezyèm bagay la ki enpòtan ou sipoze genyen nan yon CV, se objektif la. Objektif la, ou sipoze klè e presi. Sa vle di, sa vle di ke lè w pral chèche travay la, pa egzanp, si w se yon pwofesè lang oubyen w domine lang vrèman, ou pral chèche yon travay nan yon lekòl lang, eksetera. Lè sa ou sipoze di plas ou bezwen, li sipoze gen rapò avèk lang. Sa ke nou konn rele an pòtigè vaga, li sipoze gen rapò avèk idioma oubyen sa yo rele lingua. Ok? Si pa egzanp, yo pral mande travay nan yon kote ki gen pwodiksyon, e yo konnen ke ou gen kalifikasyon ladan, ou ka travay ladan, lè sa ou pral di konsa ke ou bezwen plas nan pwodiksyon. Sa vle di ou sipoze klè e konsi. Paske anpil de fwa lè moun y ap fè CV yo, yo konn mete de enfòmasyon ki yon ti jan banal. Pa egzanp, ou di, vaga disponível. Lè sa ou di konsa, plas ki disponib la. Lè sa l yon ti jan konplike. Imajine w si plas ki disponib la, pandan se tan ou pa kalifye pou li. Yon egzanp, ou al mande yon travay, yo bezwen moun ki pou atendente, yo bezwen moun ki pou reponn apèl. Pandan se tan, ou menm, ou poko pale pòtigè a byen. Èske plas sa se yo ba w ou ka fè l? Ou ka tante, men sof ke w ap fè 2 jou, epi si ke ou pa ka adapte w, w ap oblije bay vag. Sa vle di li vrèman enpòtan pou bay de enfòmasyon ki enpòtan. Twazyèm bagay la ki sipè enpòtan, kisa ke li ye? Se kwalifikasyon w, jan ke m te di la. Kwalifikasyon an gen rapò avèk kalifikasyon ou menm. Sa vle di sa ke ou genyen kòm atitid selon ou menm, swa ke yon moun di w li oubyen ou menm ou santi ke ou gen kalite sa yo, ou sipoze di l. Pa egzanp, si ke ou se yon moun ki konn travay an ekip, ou kapab ekri l. Si pa egzanp ou se yon moun ki gen, ou gen fasilite pou adapte w avèk milye oubyen pou adapte w avèk kèlkeswa sitiyasyon an, li bon pou ekri l. Ok? Sa li vrèman enpòtan e pou mete l. Paske anpil de fwa kòmsi sa yo, yo pral ede w, e lè w pral fè entèvyou, pa egzanp, si y ap poze w de kesyon pèsonèl, ou tou gentan genyen l la, ou ka annik reponn atravè de sa ke w te di nan CV a. Ok? Men sitou, pa twò bay manti nan jan de bagay sa, paske yo vrèman enpòtan pou kapab bay verite. Apre sa, katriyèm bagay ki enpòtan, ki se fòmasyon. Fòmasyon nan, ki sa m te ka di an franse, se fòmasyon oubyen nivo etid ou. Pa egzanp, si ke ou te fè sèlman primè, w ap mete ou te fè primè sèlman. Si w te fè segondè e primè, w ap mete segondè la. Sa vle di, si w te tèmine, w ap di ensino médio completo, oubyen tou si w te fè sèlman ansèyman fondamantal, oubyen sa yo rele primè la, w ap mete ensino fundamental completo. Apre sa, si w rive nan inivèsite oubyen ou poko fini, ou kapab mete, si w fini, w ap di ensino superior completo. Si w poko fini, w ap mete ensino superior em andamento oubyen incompleto. Sa vle di, si w ap etidye toujou, ou kapab mete em andamento. Si gen tèm nou bezwen konnen plis, nou kapab toujou ekri m an prive oubyen ekri m anba kòmantè yo. M ap montre nou kòman yo di jan de done sa yo an pòtigè. Ok, donk se vrèman enpòtan pou bay verite nan sa yo, paske menm si yo pa mande w pou pwouve vrèman ke w fini etid ou, pi devan, sa ka rive pou monte grad ou pral mande w jan de enfòmasyon sa yo. Donk sa vle di li vrèman enpòtan pou bay verite nan jan de enfòmasyon sa yo. Ok? Youn nan dènye bagay ki gen rapò avèk fòmasyon w lan, kisa ki li ye? Si pa egzanp ou te etidye dwa, ou sipoze mete ou te etidye dwa, w ap mete non kou a. Apre sa, ou sipoze mete nan ki enstiti ou te etidye l la, vle di nan ki fakilte oubyen ki inivèsite ou te etidye l la. Apre sa, ou sipoze mete ane ke w tèmine a. Twa enfòmasyon sa yo fondamantal pou mete yo. Si w te fè twa fakilte, w ap mete tout enfòmasyon sa yo pou twa fakilte sa yo. Dat ou te fini an, non kou w te fè a, epi ki inivèsite oubyen ki fakilte. Sa li vrèman enpòtan pou mete l nan done sa yo. Senkyèm bagay ki vrèman enpòtan e ou sipoze toujou bay verite se idiomas. Sa vle di ki lang ke ou pale oubyen ki lang ke ou domine. Sa, gen anpil moun malerezman yo konn di yo pale plizyè lang pandan se tan lè yo fin antre anndan antrepriz la, e lè ke yo bezwen yon moun pou entèprete yon bagay kèlkonk, moun nan li pa ka bay anyen. Lè sa kòmsi li yon ti jan konplike, li pa vrèman bon antanke yon pwofesyonèl pou ap bay manti nan lang ou pale, paske to ou ta, y ap konnen si w pale lang nan vre, ok. Mwen menm sa te yon egzanp pou mwen lè m te rive Brezil, pou m te di, ah, m pale anglè. Pandan se tan te gen yon valè moun ki te vini, kòmsi ameriken te vini nan antrepriz la, epi yo t ap bezwen moun pou entèprete tou sa, e m te gen chans m pale avèk yo. E menm lè kòmsi, lefètke w pa viv nan yon peyi ki pale anglè, w ap toujou gen kèk mo, w ap toujou pa fin konprann. Sa vle di sa se nòmal kèlkeswa lang w ap pale a, gen de mo w pa konprann. Men kanmenm m te pale avèk moun yo, e lè sa yo te di, yo te vin wè vrèman ke m pale lang nan vrèman. Sa vle di anpil dèfwa, ou sipoze bay verite nan sans sa. Si pa egzanp, ou domine lang nan, ou pale yon ti kras, di ou pale yon ti kras. Si w pale l byen, di w pale l byen, ok? Si w ekri l tou, di w ekri l. Donk sa vle di li vrèman enpòtan pou w di lang ke w pale a. E sitou yon bagay ki enpòtan, nan pati lang nan, ou sipoze mete lang lan apati de nivo entèmedyè. Sa vle di, si w gen yon nivo bazik, ou pa menm bezwen di w pale lang nan. Si w gen yon nivo entèmedyè, ou ka mete l. Nivo entèmedyè a, avanse oubyen siperyè. Sa vle di, ou sipoze mete sa nan CV a. Si pa egzanp lang nan ou pale l bazik, ou pa bezwen mete l ditou. Sèlman nan ka pòtigè a, ou kapab mete bazik. Pou ou menm ki se yon imigran. Pa egzanp, si w fèk vin Brezil, ou poko gen twòp pòtigè, ou kapab toujou mete nivo português básico. Ok, w ap mete pòtigè bazik. Pou ki rezon? Paske si ke ou di ou pale pòtigè byen, pandan se tan lè w rive, menm entèvyou a ou pa ka fè an pòtigè. Donk lè sa, yo p ap ba w travay la. Ok, donk li vrèman enpòtan pou bay verite nan jan de enfòmasyon sa yo. Experiência profissional, ki se sizyèm bagay ou sipoze genyen nan yon CV pou w kapab jwenn travay ke w bezwen an. E nan pati eksperyans pwofesyonèl la ki gen rapò avèk tout eksperyans ke w te deja genyen nan yon travay kèlkonk, etsetera. E lè sa, yon enfòmasyon ou sipoze mete. Pa egzanp, m te pase de konpayi deja nan vi m, swa Brezil oubyen lòt peyi. M sipoze mete dabò e ki antrepriz, ou sipoze mete antrepriz la, ou sipoze mete ki fonksyon ke ou te jwe nan antrepriz la, epi ou sipoze mete konbyen tan ou te fè nan antrepriz la oubyen dat ou te kite l. Le pli souvan yo mande nonb de tan. Dat ou te kite l la pa trè enpòtan paske se nonb de tan ou te kite l la moun yo pral analize. Pa egzanp, si ou te fè 1 mwa nan yon antrepriz, ou te fè 2 mwa nan yon lòt antrepriz, lè sa yo pral wè vrèman ke ou pa rete nan antrepriz. Sa vle di li vrèman enpòtan pou w kapab jwenn enfòmasyon sa yo. La, gen anpil moun lè yo fèk vin Brezil yo konn bay dèyè manti paske lefèt ke nou pa t konn abitye travay Ayiti nan yon konpayi kèlkonk, nou oblije vin bay manti. Mwen pa pral konseye w pou bay manti, men gen lòt bagay ou kapab fè. Gen lòt bagay ou kapab fè m pral di w kounye a la. Pa egzanp, si w potko gen okenn travay, se premye travay ke w pral fè, ou potko gen travay, ou potko gen eksperyans sa yo rele eksperyans pwofesyonèl la, ou kapab chanje pati eksperyans pwofesyonèl la, ou mete l kounye a la kòm informação oubyen informações complementares. Sa vle di enfòmasyon konplemantè. Sa, kisa ke li, poukisa ke li bon? Sa vle di ke ou pa t konn abitye travay vrèman, men ou gen eksperyans pwofesyonèl. Pa egzanp, ou te konn ap fè de travay kote ki ka nan pa siyen. Pa egzanp, pou nou menm Ayiti, ou te konn ap, pa egzanp, ou te konn ap ede manman w nan yon boutik. Ou te konn ap kenbe pou papa w, ki se yon bòs ebenis. Ou te konn ap fè yon lòt bagay kèlkonk, ou kapab toujou mete l. Paske sa yo se de eksperyans pwofesyonèl yo ye. Menm lè ke ou pa t nan yon travay kèlkonk, ou kapab mete jan de enfòmasyon sa yo. Si w te konn vann, ou te konn fè komès Ayiti, ekri komès la ou te konn fè a. Li vrèman enpòtan pou kapab mete l jan de enfòmasyon sa yo. Si ou te otonòm, ou kapab toujou ekri jan de enfòmasyon sa yo. Paske sa yo, y ap montre w ke yo pral anglobe anpil bagay. Pa egzanp, si w te konn travay nan yon antrepriz, menm lè ka nan pa t siyen, se te ede w te konn ap ede, sa montre ke nan antrepriz ou pral travay la tou, ou kapab fè menm jan de aktivite sa, ou kapab toujou ede moun yo nan kèlkeswa bagay yo genyen pou yo antreprann. Ok? Donk, setyèm bagay ki enpòtan ke ou sipoze mete nan CV a, ki se cursos, ki se de kou ou fè, oubyen ou kapab mete cursos adicionais, ki se de kou siplemantè, eksetera. Sa vle di se de kou pwofesyonèl ke ou fè ki pa inivèsite, ki pa yon lòt kou teknik. Pa egzanp, ou te fè yon Excel, yon Excel bazik, ou te fè yon ti bagay byen bazik, kòmsi manyèl, ou kapab toujou mete sa yo, de kou ke ou genyen. W ap toujou mete menm enfòmasyon, w ap mete ki kou ou te fè a, ki lekòl oubyen ki kote ou te fè l, ok, ki enstiti, epi w ap mete dat ou te fini an ladan l. Sa vle di sa vrèman enpòtan pou w kapab mete jan de enfòmasyon sa yo. Epi, dènye a, ki sa li menm li opsyonèl, lè m di opsyonèl la, sa vle di se ka ou pa mete l nan CV a tou sa. Paske sa fè w kapab mete l sa, si w pa gen de kou konsa. Ki se atividades extracurriculares. Sa li menm li pa tèlman enpòtan, li opsyonèl jan m di a, e si w vle mete l ou ka mete l. Ki gen rapò avèk des aktivite ke ou fè, e ki pa gen rapò avèk twòp swa pwofesyonèl oubyen ki pa tèlman gen rapò avèk CV w. Pa egzanp, si lè w te lekòl ou te prezidan klas ou, ke ou kapab toujou mete jan de enfòmasyon sa yo. Men, mwen ap konseye w sa yo, si w gentan jwenn travay deja, ou te gentan ap travay, ou pa bezwen mete enfòmasyon sa yo. Mwen plis kwè sa ap ede w, si ke ou fèk ap mande travay ou poko konn abitye travay, pou w kapab wè ke ou te konn abitye travay an ekip, ou te kapab mete pa egzanp kèk aktivite ou te fè, ou te patisipe nan òganizasyon de yon fèt, yon nwèl nan lekòl oubyen nan kèlkeswa jan sa ye. Sa fè ke nou di li pa tèlman enpòtan. Men, pafwa, yo konn enpòtan. Pa egzanp, si ke ou te prezidan lekòl, ou te konn òganize de pwogram. Sa vle di ou gen sa yo rele yon espri de lidè, leadership lakay ou. Sa vle di ke ou gen yon kapasite pou kapab fè moun konprann ou, kapab konvenk moun. Ok? Donk sa vle di nan sans sa, si w gen posiblite pou w mete l, ou kapab mete l. Men, li pa vrèman rekòmande. Men, 7 pati ke nou te wè deja yo, 7 grenn sa avan yo, yo vrèman enpòtan. Yon CV pa ka pa genyen yo. Li sipoze genyen l. Kèlkeswa petèt lòt peyi a, sa ka rive yo chanje metòd oubyen yo chanje plas. Chanjman plas la pa tèlman enpòtan. Ok, se pa sa ki pwoblèm nan. Men sof ke ou sipoze gen enfòmasyon sa yo pou kapab jwenn yon, pou kapab gen yon bon grenn CV. Ok? Donk, m espere ke ti videyo sa ke nou te aprann anpil bagay ladan. Sa fè m anpil plezi chak fwa yon moun ekri m e pou l di m konsa ke travay m ap fè a li bon, sa fè m anpil plezi. E pa bliye kontinye ap pataje videyo nou yo, abòne avèk paj nou an e sitou ekri m. Si m pa reponn ou atan, m ap reponn ou kanmenm, pafwa m mank de tan tou sa. Donk, mwen vrèman kontan ke travay m ap fè a ke m santi ke l ap pote fwi. E nou menm tou, si ke nou aplike sa yo, li bay rezilta, vini kòmante, vin di ke sa bay rezilta. E n ap kite yon bagay ki trè enpòtan pou nou, kisa li ye? N ap kite yon modèl pou nou, yon modèl ke mwen prepare pou nou. E li, e m te ka di, li gen de kote ke m ekri, gen kèk kote n ap wè pati an jòn, mwen ekri l pou nou an kreyòl, yon fason pou nou kapab plis konprann kòman nou kapab ranpli CV a pi byen. Donk, si ke w gen difikilte pou fè, pou prepare CV a, w ap toujou antre an kontak avè m. Pa bliye ke ou sipoze abòne pa avèk paj la, epi chèn YouTube nou an, ki sipoze grandi plis, n ap ret tann èd nou chak. Ok? Um abraço e até mais!